Oh, Jiji Prod, sa k ap fèt la? Oh, sa k gen la, Chetro? Anfòm, anfòm, wi, nèg pa. Nou poze, men. Kote w pral la ou fre nan maten konsa? Travay m pral travay, papa. Travay? E pa vre, monchè. Travay w pral travay pou fre konsa? Kòman? Ta di m banm twò fre m al travay? Oh, pil fre sou ou, tankou e nan fèt ou prale. Pandan m di w, pandan w di m sa la, menn, m ap tou pote konsèy sa pou ou, baz. Enben, di m non. Lè w nan peyi etranje, menn. Sa vle di, lè w pral travay deja, ou se yon etranje deja. Sa vle di, lè w pral travay, gon jan pou ye. Pase, sèt, m pral travay, pou m byen di w, m travay nan mason. Lè m rive, m gen abiman, wè nan valiz sa la, m gen pwòp rad travay mwen, lè m rive pou m mete. Men m pa oblije soti. Pou m oblije soti menm jan ak rad m pral travay la, pou m tou soti avè l. M pral monte tren, menn. Tèt chaje. Èske w konprann? M pral monte tren, m pral monte bis. Sa m tou pote konsèy sa pou ou menm ki deja ayisyen. Paske depi w gentan pote non ayisyen deja, ou deja gon fado sou do w ap pote. M retire mask la dja m pale avè w pi byen. Depi w gentan pote non ayisyen deja, ou gen yon fado w ap pote. Sa vle di, toujou fè yon efò menn, toujou fè yon efò. Menm lè w pa gen, tankou ou pa ka, ou pa gen anpil rad wi, men ti sa w genyen an toujou lave l pwòp lè w pral pran lari, toujou achte ti dezodoran, toujou mete ti pafen sou ou, paske ou pral monte bis menn, ou pa konnen konbyen moun ou pral kwaze avè, ou pral nan fwote a moun, e se si menn, lè ou son nwa, epi ou nan yon bis, swadizan ou santi yon sant, oubyen ou sal menn, yo pral gade w mal, paske deja depi w deja nwa deja, moun nan gade w mal. Imajine w epi pou w al parèt mal ankò. Tèt chaje menn. Èske w konprann? Sa vle di m pote sa pou ou, m pote sa pou nou tout, pou tout zanmi w menn. Toujou, toujou ede yon Ayisyen menn, ke pou l kapab konpòte yon lòt jan. Tankou menm jan tou lè w nan bis la, toujou fè prèv ke w gon bon edikasyon. Ok. Pa lè w nan bis pou w ap pale, pou w ap ba, ou gentan montre se Ayisyen w ye. Ou ka nan bis la, pa gen moun ki konnen si se Ayisyen w ye, paske se pa sèl nou k nwa, ou konprann? Men ok, pa gen pwoblèm. Jan w di a, jan w di a, m ap jere sa paske m konn wè nèg yo nan lari a vre papa. Nèg yo vrèman lèd, nèg yo vrèman sal menn. Ya, men sa vle di m tou pwofite di w sa menn, padon w di m sa, se. A menm rad mason an menn. A vrè di, yon moun pa ka wè m pou di se travay m pral travay, sa vle di se jan tout moun pran l lan. Jan tout moun pran l lan, depi w pral travay, ou oblije tou mete w yon jan w pral travay. Wè bèg sa, li pa janm pa nan do m. M tou pote afè m ladan, rad travay mwen. M fin travay, m tou benyen nan travay la, m pwòpte kò m, m pran yon ti tan, m pran 30 minit, m benyen, epi m remete menm rad sa yo, m vini clean. M ka ale menm nan anndan palè jan w wè m ye a. Ou konprann menn? Ok, ok. Ti konsèy sa m ba w, m pote pou w a nenpòt peyi w rive ladan menn. Nenpòt peyi w rive ladan, toujou gen menm konpòtman sa. Toujou kenbe kò w pwòp. Menm si e pa rad orijinal, w ap achte rad byen chè pou w pa fè ekonomi, pou w pa jere sa w gen pou w jere. Men, menm se ti pèpè ou jwenn, ti rad la, depi pwòp, li santi bon, blan pa pral rann kont de sa, ou konprann? E lè w rive tou, anndan travay sa, chèf travay la sipoze gen yon respè. Ya menn. Chèf travay la sipoze gen yon respè, li gen jan li pap nan, tankou li pap pale avè w, e gen jan li pap trete w. Men ok brother pa m. Èske ou konprann sa? Sa w di a e sa menm. Sa vle di se ti konsèy sa menm, but m pa panse m t ap wè w la maten an la, e ou ban m bri la menm tou pote konsèy la pou ou. Ebyen enpòtan, enpòtan. Toujou pataje menm konsèy sa avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab gen konnen jan pou yo konpòte nan sosyete a. Yo m ale m pap rete menn ou konnen m pral travay lè a rive sou mwen la. Ebyen respè patnè m, mèsi. Yo rèd. Ya menn, pwoteje w. Yes.